Bonjou bonswa YouTube bonjou bonswa mes fans mwen yo kòman nou ye m espere nou anfòm jodi a mwen pote yon si bèl video pou nou kote ke mes amours mwen wè mesye dam sa yo ki rele ti peyizan mes amours al ba yo love la paske yap fè yon bèl travay mes amours e travay yap fè a li reyèl e tipikman se sa ou jwenn ni ou jwenn Tout sa yap fè yo la mes amours ok kote ke yap bay kochon yo manje yo moutre w yo nan raje a yap mache yo pral nan jaden yo moutre w yo nan pye kokoye a yap koupe kokoye yap rache zèb tout sa se koutim peyizan mes amours ok lè ke nou wè moun sa yo konsa mes amours yo aktive nou nou menm ki sòti lontan nan peyi nou, yo reaktive nou ankò pou yo fè nou plis sonje peyi nou. Ok la a yo t ap moute kokoye pou yo kapab bwè dlo kokoye. La a yo moutre w kote y ap lave nan rivyè a, an menm tan y ap manje ti mango yo, y ap lave. Wi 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 sa konn fèt mes amours ok. Kounye a yo fin lave y ap rense nan rivyè a waw ala bèl bagay se lè w nan peyi w hein ou pa achte dlo a ou pa achte ti mango a ou pa achte anyen nothing sèl si ke ou pa travay pou w pa manje sèl si ke ou pa posede tè pou w pa manje paske menm jan ou wè y ap montre w tout se sa yo la gen moun ki pa posede tè gen moun ki konn gen tè a yo vann li pou yo manje diri ansanm avèk vyann epi yo rete konsa apre y al anfème ti moso tè nan men moun pou yo fè yon ti kote pou yo rete wi wi gen tout kalte de moun sa yo ok yo fin lave a yo ranmase rad yo ok yo mete li mete kivèt la sou tèt li 2 galon wi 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 l konn konsa dèfwa se avè timoun yo pati timoun yo pote ti galon yo ou wè y al lave a timoun yo epi yo timoun yo plen galon yo epi yo devan oubyen yo met timoun yo devan yo menm yo dèyè oubyen yo devan timoun yo dèyè y ap mache y ap pale y ap fè bri wi se konsa l toujou ye batwèl la se pou l kapab bat rad yo pou l retire dlo sal ladan yo e batwèl la pèmèt rad yo fini vit lè ke ou bat yo vire tounen w ap bat li w ap bat li twal yo konn fini mes amours. E pa tout twal non, men gen twal ki konn fini fini mes amours. Ok, la y ap voye wòch nan mango. Nan mango mes amours, tout sa yo se verite. Yo pa bay manti, tout sa yo montre yo se orijinal, tipikman orijinal. Yo retounen ankò, yo vin lave mes amours nan dlo a. Ok. Yo vin lave. Waw, gade yon fi k ap benyen. Men fi sa yo pa t sipoze pran ti fouk kilòt li konsa. Yo te sipoze epanye ti fouk kilòt la, men se konsa, lè w nan dlo a, yo benyen toutouni, yo benyen ak kilòt sou yo, tete yo parèt. Se konsa. Kounye a la, y ap fè ti kasav yo, mes amours. Wi, peyizan an se sa, se konsa yo sèvi. Fè ti kasav yo nan ti dife bwa yo pou yo manje, mes amours. Lè w wè kasav yo fèk fèt konsa, yo vrèman, vrèman gou. Yo tou cho, yo molas, vrèman gou. Ou menm ki pa t konn fè kasav, ou tou wè kòman pou fè kasav la, mes amours. Kasav la, se avèk manyòk yo fè l, yo graje manyòk la, yo retire dlo a ladan l. Epi yo met dlo a poze pou yo kapab retire lanmidon an, epi yo pran ma a, yo fè kasav la. Ou kapab fè plizyè bagay avè farin kasav la, mes amours. Yes, kounye a, y ap manje kasav la pou yo wè kòman kasav la ye, mes amours. Kounye a la, li ba li 1000 goud pou li kapab al achte. An menm tan li bò dife a, l ap boule dwèt li. L ap soufle dife a. L ap fè manje kounye a, mes amours. Men, ti gason sanble li visye wi. Mari li, li sanble li visye, oubyen yo mete tèt ansanm pou yo kapab viv. E konsa wi, len ede lòt. Li pa lache fi a yon may menm non, fi a bò dife a li la, oh. Kounye a y ap bouyi ti lam yo mes amours. Yo pral fè sòs aransò. Si yo te fè yon ti aransò byen frikase nan lwil, mete ti bon ti epis ladan l byen frikase pou yo manje ansanm avèk lam sa. Epi pou yo jwenn, an, se konsa yo fè l vre wi. Pou yo jwenn yon mòso, pou yo jwenn yon zaboka pou y ap manje ansanm avè lam sa mes amours. Pou y ap tape moso lam sa nan ti aransò sa ki byen frikase, byen gou. Li gou wi mes amours, hey! Se mwen k konnen. Li vrèman gou. Hey! Yo moutre w lavi andeyò a kòman l ye, dife bwa. Hein? Wi. Tòl yo nwa, se lafimen dife a ki pèmèt yo nwa. Ok, li fin kale lam nan, li vin voye po a bay kochon an. Epi l al limen dife pou yo kapab bouyi lam yo ankò mes amours. Y ap lave lam yo mete nan chodyè. Sa vrèman enteresan mes amours, sa ba w a panse e repanse avèk peyi w, lè w ap gade devinite peyi w, sa ba w krèvkè. Peyizan yo, se nan travay yo kwè pou yo manje, pou yo vann tou, pou yo voye timoun yo lekòl, pou yo abiye, pou yo achte ti bèt yo, ti poul yo. Men mezanmi, peyi a defalvore. Humm. Wè, li moute pye lam nan, li desann, l al dèyè lam. Men nou kapab di, kòman fè se lam sèlman l ap manje a? Ebyen, prefere se lam nan wi n manje mezanmi. Se li l genyen. Se li l manje. Menm jan chante a di, sa pòv genyen se li l pote nan mache. La yo te boukannen lam sa yo. Humm. Sa pòv genyen se li l pote nan mache. Sa yon manman genyen se li l bay pitit li. Ebyen, se li yo genyen, se li yo manje mes amours. Oh, yo pa ka fè efò non. Men sa genlè e pa lam, an, lam li te wi. Yo pote boukannen l, yo lave l avan yo manje l mes amours. M pa konn ak kisa y ap manje l la. Èske se sèl oubyen èske se yon bagay yo pile pou yo ka manje l. Oh! Ou kapab ap kritike yo pou di, oh, e lam senpleman yo manje, lam senpleman. Ou wè lam sa y ap manje a cheri? Zo menm lè yo tonbe, zo yo p ap janm fasil kase konsa. E zo yo ap pran rapid. Wi, ou prefere w te jwenn lam nan w t ap manje. Lam chaje avèk vitamin ladan l ki bon pou kò w. Se sa w pa t panse a, se sa w pa konprann nan, lam. Li bon pou ti bebe. Ou kapab fè farin avè l pou fè labouyi pou ti bebe. Manje lam, mete lam nan kòsòsomal, lam a pen, lab a pen, lab a pen. Ok, ou di lab a pen. Wi, ou kapab manje lab a pen. Bagay sa yo bon anpil pou zo. Ede w avèk zo. Mete mwèl nan zo, mes amours. Chaje vitamin ki bon pou kò w. Wi. Pa inyore sa. Pa inyore sa y ap fè a non. Se motive y ap motive w. Y ap motive w. Gen gen dwa di sa y ap fè la a. Mwen menm m ta pran chalè dife sa a, enben se koutim peyi yo. Se konsa yo viv, se konsa pou yo viv menm, limen dife bwa. Men dèfwa gen ki gen chabon tou, yo konn limen recho chabon yo, yo fè manje. Men tipikman, se konsa li ye. Wi, ou pa wè, men recho a. Wè li, yo gen recho tou. Men yo fè l nan bwa, se bwa ki fasilite pou yo, yo jwenn li. Yo fè l, yo gen dwa pa gen chabon an. Men an reyalite, se sa l ye, se fè manje nan 3 wòch dife a. 3 wòch dife a. Defwa yo gen ti zanmi yo ki vin bò kote yo, yo pati avè l. E gen k ap viv nan vye kay sa jan w wè a, Gen k ap viv ladan l dirèk. Dirèk, yo, kay la kraze sou yo, yo pa gen posiblite pou yo fè l. Men konsa tou, genyen, sa se kay ansyen yo te gen, yo fè yon lòt kay pou yo dòmi. Men yo still ap itilize vye kay ansyen an, yo pa jete chodyè nèf. Yo pa jete vye chodyè pou chodyè nèf. Wè, y al wè bèt yo, bay bèt dlo, chanje yo nan manje. Se sa peyizan fè. Wi, se sa peyizan fè. Yo toujou a yon manchèt nan men yo, makout yo nan do yo, yo pral nan jaden yo pou yo kapab chanje bèt yo. E kounye a l gentan pral sòti ankò. Se konsa wi, fèmen pòt yo, jan w wè a. Genyen se jan w wè yo fè a, yo leve pòt la, yo mete l konsa l fèmen. Yo pa ka ranje l podyab. Wè, l al sekrè, l al nan jaden, l al fouye plan bannann pou l kapab al replante pye plan bannann nan ankò, l al degani l, sa rele degani. Li twòp, l al degani l pou l kapab pike l yon lòt kote. Plis otan li fè sa, se plis otan l ap gen plis manje nan jaden li. E li p ap janm ka grangou, paske l toujou ap plante, li toujou ap plante, menm lè l ap manje, men li plante tou. Se sa peyizan an fè. Pa ap gade sou bwa pye l ki blanch, bay. Waw! Wè, dam sa fè m sonje lè ke w fin bale w chita konsa nan lakou a. Ou gen pou jwenn yon ti van fre, tout lanati kontan ap vante w. Oh! Se bèl bagay wi mezanmi, bèl bagay. Se bèl bagay nèt. Se bèl bagay, kounye a yo pral fè ji papay. Yo pral fè ji papay pou yo kapab bwè avèk bon lèt, sik. E plis otan ou bwè ji papay la, ou pa mete lèt ladan l, ou pa pèdi okenn benefis. Men lè w mete lèt ladan l nan, gen benefis ou pèdi nan papay la. Plis otan ou bwè l senp, li pi bon. Yo pa poze menm non, tout jounen yo nan jaden. Wi, y al keyi ti lam yo, ti bagay, yo pa kritike yo. Se vi yo. Se konsa yo viv. Se konsa l ye. Se pye lam nan yo genyen pou yo sove lavi yo. Prefere yo sove lavi yo avè pye lam nan. Yo pa ale pou yo al mande oubyen al vòlè afè moun. Men sa se abriko wi y ap manje la a. Y ap manje abriko. Non, pye abriko l ye. Y ap kale abriko manje e l ap pote lakay li pou madanm ni. Men ni, bèl abriko. Vrèman bèl. E yo mi, yo jòn. La l avè ti zanmi n, ti frè l. Y ap fouye vye patat nan raje a pou y al bouyi. E konsa wi. Y ap mache nan tout raje a. Mes amours. Se vrèman, vrèman tipikman konsa peyizan an viv. Se sa l fè. Se jaden l konnen. L ap keyi nan jaden an, l ap ranmase nan jaden an pou l al vann, pou l kapab achte lwil, epis, magi, achte ti bèt li, ti poul li pou l gade. E konsa, lè l ap manje, yon moun parèt bò kote yo, yo bay moun nan yon moso. Yo sove lavi moun nan tou. Se konsa l ye wi. Yo sove lavi moun nan. Wi, yo touye yon vè, l ap danse la. Talè w ap wè madanm ni vin kote l la, ou va wè. Se bèl bagay wi, mezanmi, wè. Madanm nan ap danse, ba l ti dlo pou l bwè. Lè w ap sekle konsa, gòj ou chèch wi, mezanmi. Gòj ou konn chèch, ou swaf dlo a, pitit mwen. Dèfwa menm mwen m konn fè kèk kout ou, m pa kache di nou, m pa nan koken. M pa nan rizyèz mezanmi, m konn fè kèk kout voye ou. Lè w fè ti jaden w pitit mwen, ou pral, lè jaden sa a bon pou w ap rekòlte jaden sa a, se bèl bagay wi. W ap konn jòj. Sa w wè l ap fè la, se konsa peyizan an konn fè. Mouche devan ap sekle, madanm nan konn dèyè ap plante tou. Ap lage mayi nan tou a, ap plante tou a, oubyen ap rache zèb nan bouda mayi a, nan bouda diri a. Wi. Dèfwa fò w fè ti plezi danse, Menm chante, menm chante dèfwa, dèfwa ou chante nan jaden an. W ap ranmase fòs ak kouray. Wè bèl pye lam yo. Wè. Men ou danse twòp. Ou danse twòp, ou mete ou a la pou kapab danse. Mezanmi. Eni mes amours. Dèfwa ou fè ti danse ou relax kò a. Konsa l ye wi. Konsa l ye. E jan w wè yo a gen peyizan, yo kite rad la konsa sou yo vre toutotan l pa chire, yo p ap mete l atè. Gen se gen yo pa gen, men konsa tou genyen ki genyen, men toutotan sa k sou yo a pa fin defalvore, yo p ap flanke l atè. Se lè yo wè l fin defalvore nèt pou yo pran yon lòt pou yo mete. Men se pa genyen yo pa genyen. Men konsa tou, dèfwa gen ki genyen. Se mete yo p ap mete, yo prefere kite l la. Yo kite l la. Yo oubyen tou, yo pa vle moun konn afè yo. Men se reyalite peyizan an, kòman peyizan an viv. Se vrèman reyalite y ap montre nou la. Se pa fake, ok. Wè wè, y ap boukannen grenn, sa se grenn kenèp. Yo boukannen l, yo retire po a ladan l. La, y ap fè kafe, y ap lave grèp. Dlo kafe y ap bouyi. A wè, mezanmi. Pa kritike yo paske w wè chodyè yo nwè. E lafimen dife a ki pèmèt, ki kwit chodyè yo konsa. Menm lè w foubi chodyè a, l ap still nwa. Men se pou kenbe chodyè a pou l pa nwa eta sa, pou l pa kwit eta sa, se chak lè ou fin fè manje ladan l. Epi menm kote a ou pran pay de fè, ou byen foubi l. Si w pa gen pay de fè, ou dèyè yon tach rapadou, yon tach ki sòti nan palmis. Ou pran tach sa, ou pran sann dife, ou dèyè sab fen. Ou foubi, ou foubi pitit mwen. Pa gen bagay foubi blan konsa. Hey! Konbyen moun la anba videyo a si nou ki konn fè sa, foubi avè sann dife dèyè rip? Lè w pa gen pay de fè pou foubi chodyè w byen blan. Byen blan. Lè konsa, si kou fin fè manje w fè l, li p ap kwit chodyè a nan eta sa. Non. Oubyen tou, ou pase tè awolon chodyè a. Ou pase tè, ou fè yon labou, ou pase awolon chodyè a nan bouda chodyè a pou flanm dife a pa kwit li nan eta sa. Epi ou toujou lave l, lè w fin ou lave l, ou mete l la. E konsa wi. Men si w pa lave l, wè la, l ap bay poul li manje. Se reyalite peyizan an. Wi. Bay poul li manje, rele poul li, bay poul li manje. Lè l fin bay poul li manje, swa ke l al nan jaden oubyen l al repoze l pou l kouche. Men se nan jaden l prale cheri. Li fin bay poul li manje, l ap pran bagay li, l ap pati, l pral nan jaden. Wi, e reyalite peyizan. Wi, wè, l al keyi lam ni cheri. Li pral bay kochon manje. Men sa se lam ki koule, wi. Li pa kite yo gaspiye l, pote l bay ti kochon. E konsa, konsa reyalite peyi a ye cheri. Yo pa nan fake, se reyalite peyi a sa. Konsa yo viv, se konsa peyizan viv menm. Wi, bwè ti dlo, wi, gen ki pa p achte bòs, jan w wè l fè a, e konsa. Nèk leve le maten, souke dlo nan bouch yo, fouye dwèt yo. Yo pa p achte bòs, yo pa p fè bòs vann, yo pa p fè pat vann. Se reyalite a yo montre w la cheri. Pa kritike yo. Yo pati al nan jaden. Yo pote galon yo pou yo pran dlo pou yo kapab, lè yo swaf, pou yo bwè nan jaden an. Y ap fouye vye patat yo. Wè. Nan raje a. Keyi, fouye patat yo, keyi kokoye pou yo pote lakay. E reyalite. Reyalite yo montre w la. Yo pa montre w okenn fake. tout se reyalite. Gen moun e fake y ap fè, men sa yo se tipikman verite. Jan w wè a se konsa. Yo antre lakay yo, yo sere ti bagay yo, yo bay ti bèt yo manje, al dèyè ti bwa yo mete pwa yo sou dife, fè manje yo, limen dife yo, e konsa. Jan w wè a e konsa l ye. Pa gen mank. Men ni papa. Pa kritike yo non, se lavi yo. Ou menm ou gen dwa wè, w ap byen manje, w ap byen bwè. Yo menm ou wè y ap viv konsa. Tout sa w wè y ap fè la se reyèlman. Gen moun se konsa menm yo viv lavi yo. Kite yo nan ti kwen yo. Kite yo konsa y ap viv ti lavi yo. Yo pa al pran afè moun, yo pa anmède moun. Se konsa pou yo viv, yo pile ti kafe yo mete la. Sa se lè yo gen ti kòb yo wi. Y achte ti kafe yo, yo griye l, yo mete l la pou yo pa al achte ti men kafe lakay moun. Konsa tou, yo gen jaden, yo gen kafe, yo fè kafe yo, poud kafe yo mete la. Se konsa bagay la ye. Se vrèman, vrèman reyalite y ap montre nou la, mes amours. Pa kritike yo, non. Pa kritike yo lè nou wè yo konsa, wè y al chanje ti kabrit yo. Ti kabrit sa yo se pou lè yo gen pwoblèm, se yo yo rale yo vann. Yo peye lekòl yo, y achte rad met sou yo, peye lekòl pitit yo, yo bezwen fè maryaj. Se ak ti bèt sa yo. Se konsa wi, yo pran lawouze a. An menm tan y ap chache ti bwa pou y al fè ti manje yo, pou yo pote lakay pou y al fè manje. Konsa l ye, jan w wè y ap fè a, e konsa l ye wi sè m. Frè m, e konsa l ye. Pa gen mank. Yo rele ti peyizan, ba yo love la. Wè li, li bouke, l sot nan jaden, l fatige, l ap detire kò l. E konsa l ye. Li oblije pati ankò pou l al nan jaden ankò. Pa gen lechwa paske fò l al wè bèt yo, fò l al nan jaden an, e konsa vi l ye. Konsa vi l ye, fò l al nan jaden an, fò l al wè bèt yo, pou l chanje yo, mete yo nan, retire yo kote l te mare yo a, mete yo nan yon lòt plas ki gen manje, retire yo nan solèy la, mete yo nan lonbraj. E kote pou yo mete yo a, fò yo pa gen kote pou yo pral anbarase, pou yo pa toufe, pou yo pa mouri. Paske fò yo mare yo yon bon kote ki lib e ki gen bèl manje fre, bèl zèb. La a, l ap bwè kafe l. Y ap bwè kafe. Senpleman, se nan kafetyè pou yo te mete kafe a. Men sanbtil yo genlè pa gen kafetyè, yo pran l jan yo gen nan. Yo pran l konsa. Se lavi yo. Yo pa ka al vòlè pou y achte kafetyè. Non. Men li, jan w wè a ye konsa. Achte ti pen an, pote l nan valiz la, manje. Konsa bagay la ye wi. Ou menm al kritike yo. Al kritike yo. Dèfwa jan w wè yo a la, jan w wè y ap viv la la cheri, dèfwa gen moun ki gen pwoblèm kote yo ale. Yo bezwen 200, 300 dola, yo jwenn li nan men yo. Ak ti lajan yo fè nan ti bèt yo, nan ti jaden yo, yo rekòlte, yo voye vann nan mache. E si pa gen peyizan, ki kote moun vil yo ye? Si pa gen peyizan k ap travay, nou nan cho wi. Hehey! E pa pou lòt rezon m pote ti videyo sa pou nou, mes amours. Se pou nou kapab wè vi reyalite peyizan an, se konsa yo viv. E moun tou ki sòti nan peyi yo lontan, y a reviv reyalite peyi ankò. Menm lè se pa zòn kote yo sòti a yo ye, men se toujou menm peyi Dayiti a. Pa bliye abòne, pataje pou nou kapab jwenn plis videyo.